Ou pap tande Wadou pran nèg moun. Ou pap janm tande sa. Thank you. Mèsi pou tout moun kap voye kado. Ou konprann? Ou di konsa sanwont. Si m te sanwont. Si m te sanwont. Ou konn si m te sanwont kisa m tap fè? Si m te sanwont, m tap antre anba w, m tap zanmi w. Ipokrit. Lè m te fan out ou te fè maji pou mwen. M te fan out ou fè maji pou mwen, m pa nan griyen dan avè w. Ou konprann? M pa nan griyen dan avè w. Depi yon moun ou kòmanse nan fè maji pou mwen menm, m pa pral nan griyen dan avè w. E ou k ap fè complain ke m gen pwoblèm avè w, m pa gen pwoblèm avè w. Paske gen de seri de moun ou wè nan lavi, ou pale de yon moun, moun ou konnen, ou pale de li. Ou pa konnen m, se wè w wè m. Se Nu Look ki fè m konn yon seri de voryen nan lavi m. Si se pa Nu Look gen anpil moun m pa t ap rekonèt. Epi tou, ban m di nou guys, sa m ap pale a la, li pa gen anyen pou l wè a Nu Look. Ok? Sa m ap pale a la pa gen anyen pou l wè a Nu Look menm. M p ap pale de Nu Look, sa m ap pale a la pa gen anyen pou l wè a Nu Look. M ap pale de moun ki pa nan plas yo, ki pou mete yo nan plas yo. W ap pale di moun ap chèche w kont. Kòman moun ap chèche w kont lè ke moun swa si yon moun monte, li di yon bagay, pa gen moun ki lonmen non w. Wi m di konsa si w pa konn fè mo, si m, no, I'm not, pa text mwen non. Kòman fè pou m monte, pou m jis di talè timoun, m pa vle fè erè. M di konsa, m di konsa kòman fè w ap rele tèt ou yon chantez epi w pa ka fè amonizasyon? Mezanmi, timoun, ki pwoblèm sa gen ladan l la? Men ni, m make, ou pa ka ap rele tèt ou chantez pou w pa ka, pou w pa ka omonize, pou w pa ka omonize ak yon, ak yon lòt moun. Ak ki lèt chantez ou a ekri? Se sòt pou sòt pou pa wè se amonizasyon m vle di. Se sèl sòt pou sòt pou pa wè se amonizasyon m vle di. Ou konprann? Se sòt pou sòt pou pa wè se amonizasyon m vle di. M vle di amonizasyon. Amonizasyon. Se amonizasyon. It's harmonize an anglè. Harmonize. M te ka plede di harmonize. Tout moun konnen se amonizasyon. Kounya la pou monte, pou fè wont sèvi kòlè, w ap di konsa se pa O, se A. Tèlman m sòt m pa ka di amonizasyon, m di omonizasyon, e kè. Salòp. Kòman salòp ekri? Nan ki kolèj ou t ale lè w te fin fè high school? Nan ki kolèj ou t ale lè w te fin fè high school? Mwen m ka montre w m t al nan kolèj. M ka montre w m al nan kolèj. M gradye avèk GPA 6.2. Di m ak konbyen GPA w gradye? Si w ap pale de edikasyon. Si w ap pale de moun ki sòt, an nou pale de moun ki sòt. Si w ap pale de moun ki sòt, ann pale de moun ki sòt ti cheri. GPA m, GPA m 6.2. M gradye, ok. Epi m al nan kolèj full scholarship. Full scholarship. I got a full scholarship for college. When I get there, they didn't have my major, they didn't have what I went for. Boom, I choose another thing. I take another, m pran lòt major. Si w ap pale de moun ki sòt, m ka pale w de moun ki sòt. M ka pale w de moun ki sòt. Ou p ap pale de moun ki sòt. Si n ap pale de moun ki sòt, ann serye. Ann serye. Si n ap pale de moun ki sòt, nou ka pale de moun ki sòt. N ap mete m chita, m mete w chita pou wè kiyès ki pi sòt. Wi, ou ka toujou di m sòt. Because when you say some shit, I'm not the same as you. M pa menm moun avè w. M pa menm moun avè w, cheri. M pa yon moun ki renmen fè wè. Si m te renmen fè wè nenpòt ti krik ti krak, m t ap poste. M pa konsa. M gen sa la, Bondye ban m, Bondye ban m opòtinite, Bondye ban m on nèg, on nèg ki kapab, on nèg ki renmen m, on nèg ki vle ede m, li eseye, li ban m li. Nenpòt sa l ban mwen, m pa poste l. Si m t ap poste, ou t ap touye tèt ou. Si m t ap poste, ou t ap touye tèt ou, cheri. Pou annik Wadou annik leve, ti vant mwen te gwo, m ale m al fè vant mwen, m annik leve m al fè vant mwen, kareman m gentan gen edmi pou sa. M gentan gen edmi, moun vle touye m, moun rayi m. Timoun wè jalouzi se gwo bagay wi. Jalouzi se gwo bagay wi. Jalouzi se gwo bagay.